bonjou, bonswa ak tout fanatik Abo Kreyòl yo. Jodi a la m ap envite nou pou n al abòne ak chanèl YouTube Abo Kreyòl la. Pou n al sipòte mwen pou travay la mezanmi. Pou w al sipòte nou an men kisa w ap fè. W ap monte sou YouTube kounya. W ap tape Abo Kreyòl. Epi w voye l ale. W ap wè pwofil la monte, w ap wè mwen menm degoutan sou li. W ap klike sou s'abonner. W ap aktive klòch notifikasyon an. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Konsa, w ap toujou ka konnen lè Abo Kreyòl lage nenpòt videyo lekòl yo. Pou w al sipòte mwen menm degoutan k ap ba w bon jan plezi. Mèsi. Bonjou timoun, kòman nou ye? Nòmalman yè mwen travay nou te fè a, m t ap eseye teste bouch nou pou m te wè ki elèv ki gen dyòl sirèt men daprè sa m konstate, tout klas la pa bon menm. Paske nou tout, bouch nou pa bon menm nan sa yo rele diksyon an. Yon ti bagay m nik di nou di, se afè pa nou nou di. Jodi a, m gen lòt travay m pral fè toujou pou m wè ki elèv ki pi sòt yo toujou. Aprè tout travay mwen fè yè, gen elèv m pa deside poze kesyon nan sal la ankò. Paske se dega yo vin manke moun nan sal, m pa pral poze elèv sa yo kesyon. Imajine w, m gen fanmi mwen, m pa pral kite ti vagabon ki lage nan lari vin fè tansyon vin touye m pou m pèdi fanmi m. E nou prale. M ap poze kesyon sou plizyè bagay. Nou pral poze kesyon nan gramè avèk nan istwa. N ap kòmanse avèk Matmwazèl Silfiz. Matmwazèl Silfiz, moun ki te dekouvri Ayiti a, kòman l te rele? E mèt la, moun ki te dekouvri Ayiti a rele Kristòf Kolon. Trè byen, matmwazèl Silfiz. N ap pran lòt moun. E, matmwazèl Sefanm, kanpe pou n poze w kesyon pa w la. Matmwazèl Sefanm, nan ki ane Kristòf Kolon te dekouvri Ayiti? Mèt la, ou mande m nan ki ane Kristòf Kolon te dekouvri Ayiti? Wi, se sa m mande w. Nan ki ane? E, Kristòf Kolon te dekouvri Ayiti le 5 desanm 1492. Trè byen, matmwazèl Sefanm. E, swivan, n ap pran Mesye Rastafaya. Ou pral di mwen, ou è sitiye Ayiti? E, ou di m pou m di w ou è sitiye Ayiti tchiw? Wi, se sa m mande w Rastafaya. Ebyen oke tchiw, m pral reponn ou wi dò. Haïti est située dans les frontières Malpasse, tout près la République dominicaine tchiw. Rete! Bon Rastafaya, sa k ap pase w nan lekòl sa la menm? E pa depi lè w chita kot degoutan, aplikasyon sòt li a, li pataje l ansanm avè w. Pa bluetooth li pataje l oubyen se kopye l kopye l li mete l sou ou? M pa ka konprann. Kote w jwenn a mòd radòt ke repons sa yo w ap ban m la? Haïti est situé dans les frontières Malpasse, tout près la République dominicaine. Nan ki liv ou jwenn sa? Hey! Moun mele! Ey, mèt Ti Klod, pa lave dan w sou mwen tande. Ou wè m chita nan sal la depi maten, ou wè m pa menm pale menm, ou wè m fè silans pou m pa nan pale ansanm avè w. M wè w pa wè sa pou w fè, w ap pale a vye rasta w la, m wè depi w gen foli pale se non m ou site. Alon non w renmen tou? Ou wè m sanble a fanmi w, ou wè m sanble a ras ou, a poutèt glasi w la, la nwè. Ey degoutan, fè silans pou mwen nan sal la papa. On soumoun ou ye, m pa t deside nan pale avè w nan sal la. M wè w gentan vini pou vin bat mwen an, m ap kontinye resitasyon an ansanm avè w. Ou tèlman sòt, m pa pral nan istwa avè w non, m pral nan gramè avè w. Prepare w pou m poze w kesyon an. Bon mèt Ti Klod, kòman w fè pa renmen konsa? Te kwè w te di m ou pa poze m kesyon nan sal la. Ou te jire ou te di ou pa poze m kesyon pou ou pa pral bay moun fè tan pou ou pa pral fè tansyon moute w pou vin mouri pou moun pou kite fanmi w. Hein? E janm vre? M ap janm pa poze w kesyon? Monchè gade prepare w pou reponn kesyon sa tande. Ou pral di mwen, Qu'est-ce que la grammaire française? Bon mèt Ti Klod, M pa di w m vin nan sal la, m pa vin la pou m poze, pou m reponn kesyon. M wè chak m vin ou toujou ta gen, ou gen foli poze m kesyon an. Ou deja di m lòt semèn se evalyasyon k pral genyen. E swiv m vin swiv nan sal la, m pa vin pou reponn kesyon. Foli jounalis. Pouki si jounalis te bay, ou panse ou t ap jwenn yon sèl foli vin poze moun kesyon an? Enben oke degoutan. Kòm ou pa deside reponn, kite sal la pou mwen. M ap travay a lòt elèv yo. Kas ou pa itil anyen. Enben poze m kesyon an nan non. Jounalis dezyèm men, pou m wè si m ka reponn. Kesyon m ap poze w la, se, Qu'est-ce que la grammaire française? Woy, kot sa m pa t ap ka reponn nan la? Kesyon tout timoun, tout ti bebe te ka reponn. Ou di m qu'est-ce que la grammaire française? La grammaire française, c'est tous les mots qui se terminent par MAIS, MAIT, MAIRE, MER, etc. O! Jezi de Nazarèt! O mezanmi degoutan! Apa chak jou se sòt w ap vin pi sòt? Kote w jwenn a mòd repons sa w ban m la? Hein? La grammaire française, c'est tous les mots qui se terminent par MAIS, MAIT, MAIRE, MER. Hey! Degoutan! Aplikasyon sòt toub sa a, fò w dezenstale l sou ou m di w. Paske li genlè chaje a viris jan m wè a. Wa sonje m di w konsa nan mache a y ap bezwen moun ki pou pote sak sèl pou yo, pouse bourèt, olye w vin pèdi tan w la, ou pa menm ap regle anyen, se tan w ap pèdi mete klas la anreta nan travay. Poukisa w pa al fè sa pito? Olye w vin pèdi tan w, w ap vin fè m pale anpil chak jou se sou joure w ye. Hein? Ou pa remake se nan joure sèlman w fò? Ou plis ka jwenn plas ou nan mache a ke nan lekòl la wi. Ey, mèt Ti Klod, wa sonje m toujou di w retire grap dan w bò pye m. Kiyès w ap vin di y ap bezwen nan mache a ki pou al pote sèl, al pouse bourèt, hein? W ap vin di m plas mwen se nan mache a l ye. Ou pa panse si plas nan mache a te bon konsa, se ou k t ap ladan l? Ou pa t ap gentan kite m al jwenn plas la, ou t ap pran tout kò fanmi w al met ladan l? Gad jan chabon dife frekan mesye hein ou pa gen respè pou moun non wap vin di tout tenten w nan yo la wap fè bò tèt ou de bò tèt ou chaje ak anpe gwo gazon mitan chak gon seramik ladann la 7 kòd nèg nwè ou sanble avèk stati makandal la. Po tèt ou nwè, ou pa ta di se twal mekanisyen siye men ladann. Figi w chaje ak on pakèt gwo grès, ou pa ta di se on machann fritay. E machann fritay ou ye? No, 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 no.